Medam e mesye, jounal Le Floridien nan New Jersey, kote ke n ap kouvri wikenn NHAEON, ki se National Haitian American Elected Officials Network. Sa se edisyon 2023. Nou gen avèk nou la yon elected official, se madam Marie P. Woodson. En fait, au niveau de la communauté haïtienne, li pase de prezantasyon. Men pou moun ki pa konnen, n ap di w ke li se reprezantan distrik 105 e nan Tallahassee. Donk, madam Woodson, di nou ak ki santiman w ap patisipe nan edisyon 2023 NHAEON sa. Egzakteman. So, m ap di w yon gran mèsi paske m wè ke w vini jis New Jersey pou w vin pote news sa ba tout frè nou, sè nou ayisyen ki lòt bò nan South Broward yo. Mwen, ou konnen se nan South Broward ki gen Hollywood Pembroke Pines kote m ye. Kòm premye ayisyèn ki te eli nan Broward County kòm yon depite, se devwa m pou m la, pou m patisipe nan konvèsasyon sa k ap fèt la. Nou konnen se yon retreat kote tout Ayisyen soti nan tout kote nan Etazini an, pa just nan Florid la sèlman, nan tout kote nan Etazini an, pou nou vin chita, pou nou vin pase yon moman ansanm, pou n diskite sa k ap pase ni isi, ni ann Ayiti, pou nou wè kijan nou ka jwenn de twa solisyon pou pwoblèm sa yo. E, Madam Woodson, jiske la, e, se dapre ou menm, m kwè w fè pati de board la. De board la, yes. Jisteman, men jiske la, èske w ka di nou omwen yon akonplisman ke NHAEON reyalize sur le plan politique? Se pou m di w konsa ke m apèn rantre nan board lan, menm lè m eli nan ane 2020, se ane dènyè ke m te vin trezorye nan board la. NHAEON travay anpil, nou fè anpil travay, but o nivo politik, NHAEON, depi sou Alix ki te prezidan NHAEON, nou te kòmanse ap travay pou fè plis Ayisyen eli. E NHAEON toujou kanpe dèyè Ayisyen yo, lè Ayisyen yo ap run pou ofis, pou yo ka fè Ayisyen yo jwenn pòs yo, pou nou ka gen plis Ayisyen sou tab yo, pou nou ka diskite afè Ayisyen tou. Bon, mentnan, alò, sa se yon ti kesyon ke ou ka chwazi reponn ou pa reponn. E pou telespektatè k ap gade nou, odyans Journal Le Floridien, sa konn rive tou, gen plizyè Ayisyen ki nan yon kous. Lè sa, ki pozisyon board la? Bon, m konnen ou nouvèl nan board la, men ki pozisyon nou, ki eksperyans ou o nivo sa? Sètadi, lè gen anpil Ayisyen, lè gen anpil Ayisyen k ap prale pou yon sèl chèz, NHAEON jwe yon wòl trè enpòtan. Sa NHAEON fè, NHAEON pale avèk yo tout pou wè si yo ka fè yon konvèsasyon ant yo menm. Paske ou pa ka di moun nan pa al run pou yon seat, but ou ka wè kisa k ap mye pou kominote a, pou nou chita. Paske lè n fè sa, lè 5, 6 moun ale pou yon seat ki ayisyen, lè sa nou pèmèt yon lòt moun ki pa ayisyen genyen seat la. So, NHAEON toujou kòmanse konvèsasyon sa avèk yo, but it's up to them really to make the final, se yo menm ki pou pran desizyon final la, but NHAEON travay sou sa anpil vrèman, pou yo wè kijan ke nou ka jwenn on Ayisyen lè nou gon chèz, on Ayisyen ke nou konnen ki gen plis chans pou gen chèz la, epi nou mete tout fòs nou dèyè moun nan. Last question, just, it's a personal question. So, tell me what pushed you or what motivated you to run for office? That's a very good question, and I thank you for it. Let me tell you something. When I was in Haiti, right, I finished school, but you know how Haitian parents are. Yo vle pou al nan lekòl de medsin, pou al nan lekòl de dwa oubyen enjenyè. M t al konpoze nan medsin, m pa pase, paske m pa t gen parenn. Se sa sèlman ki te fè m pa pase, m pa t gen parenn. So, sa papa m di, papa m fè m rantre isi, men m di paske politik te afekte m malman ann Ayiti, ke m kite peyi m pou m vin isi, lè m vin Ozetazini, m ap rantre nan politik pou m ka fè bon bagay olye pou m fè, pou m hurt moun, olye pou m blese moun, m ap rantre nan politik pou m ede moun. E se sa m fè depi ke m fin genyen nan ofis. Raple odyans lan ki moun ou ye, pou n tèmine yon nouvèl fwa. Mwen menm se Marie Woodson, se moun pa nou an, depite pa nou an ki nan Broward County, ki nan Hollywood, Pembroke Pines, Miramar, Hallandale, West Park avèk Moorpark, but te m di w yon bagay. Piske Bondye ban m opòtinite pou m nan chèz la, m pa depite pou distri 105 sèlman. M depite pou tout Ayisyen e pa jamè gen yon Ayisyen k rele m ki mande m sèvis, m pa eseye rann yo. M la pou m sèvi nou e nou ka kontakte m nenpòt lè, depi m ka ede nou, m ap ede nou. Si m pa kapab, m ap chèche yon moun pou ede nou, pou ba nou sa n bezwen. Gen yon aksyon m wè w te mennen, e fò m, alò se nan nouvèl m te wè sa, e m te pran plezi pou m mansyone sa nan Le Floridien. Pou moun ki konn Broward County, o nivo Pembroke Road, lè driver license lan, nou konn ap pase nou wè liy lan, men longè, solèy, lapli, moun yo oblije kouri. Men yo di m se ou ki te fè yon mouvman ki finalman yo te ranje pwoblèm sa a? Mèsi bokou pou kesyon sa. Se ke w ap swiv vrèman, ou se on newspaper, se pou moun vrèman eseye sipòte w, patwone w. Te gen anpil moun vrèman ki te konn kanpe nan solèy la, on lè m pase, m wè granmoun, m wè timoun, m wè moun ansent, nan on gwo liy. M di, en, sa pa kab fèt. Non sèlman m t ale, m ale mache dlo pote pou yo, m rele Tallahassee la menm, m di, en, sa pa kab pase nan distri m pou on bagay konsa. M di, an, an, m bezwen pou sa ranje la menm. E vrèman, yo te vin mete on temporary canopy la menm pou moun yo pa kanpe nan solèy. E se pou m di w, pou jis kounye a m ap travay avèk yo, guess what? Yo pral retire l nan kote w wè l ye la. Yo mete lajan, yo te gen 600 000 dola ke yo bay pou yo chèche yon lòt lokasyon pou yo mete ofis la. Good news, good news. E m di yo pa mete ofis lan lwen, paske moun yo abitye avèk lokasyon, se pou yo chèche yon kote tou prè pou yo mete ofis la pou moun ka chita nan è kondisyone, pou yo pa kanpe nan solèy South Florida ki san konbyen degre gen de fwa. Mèsi, Madam Woodson. Mèsi bokou, Ferdinand. Se pi bon travay ke w ap fè la, Le Floridien. M di moun yo sipòte Le Floridien paske se pa nou l ye, se nou menm ki pou sipòte l. Mèsi bokou. Talè a, nou sot pale a yon politisyèn, kounye a nou gen avèk nou antreprenè, yon mesye ki pase de prezantasyon nan kominote ayisyèn nan. Bon, pou tout Ayisyen, m kapab di, se Johnson Napoléon. Johnson Napoléon, a ki tit w ap patisipe nan edisyon 2023 NHAEON Conference? Bon, premyèman, se premye konferans NHAEON ke m patisipe ladan. E nou se yon sponsor ane sa, lè yo te rele m mande m èske Kola Choukoun ka sponsorize event sa, mwen kontan pou m te sponsorize li. Men mwen se yon honoree, m se youn nan moun ke NHAEON ap onore ane sa. And anplis de sa, mwen se yon speaker nan NHAEON. Yè, m te youn nan moun ki te ouvri sesyon an. E jodi a ankò, m gen yon nan luncheon ke nou pral fè avèk ex past chairman, chairperson, kote nou pral fè yon Q&A, kesyon pou avèk kominote a. So, m vrèman involve nan ane sa kòm premye fwa. Kòm yon antreprenè, e poukisa w panse ke li te nòmal pou te reponn de fason pozitiv lè yo te fè apèl avè w si w enterese sponsorize event sa a? 82 active elected Haitian official or Haitian descent in United States, 156 past members. Pa genyen yon gwoup ki ka move koz ayisyèn nan plis ke sa. Se de moun yo ki gon badge, ki gon idantifikasyon ki ka ouvri pòt pou kominote ayisyen an, ki ka lobby pou kòz ke kominote ayisyen Ozetazini ap pase e kominote ayisyen an Ayiti. Pa egzanp, yè nan konvèsasyon m, mwen te pale yo de yon konsèp ke mwen mwen devlope ki rele Ayiti a e Ayiti yo. Kote ou gen yon bann jèn ayisyen k ap sot Chili, k ap sot Brezil, k ap rantre isit, ki gen pwoblèm. So, si nou chita n ap fokis sou Ayiti, epi nou pa fokis sou Ayiti yo, paske gen anviwon 13 lòt eta Ozetazini kote Ayisyen abite an gran nonm, e chak eta sa yo reprezante yon Ayiti pou kont yo. So, li esansyèl aske nou menm ki nan biznis nan kominote sa, pou n ap brase moun sa yo, pou nou vin kote yo, pou nou di yo kisa nou genyen, paske règ, lwa, regilasyon ke moun sa yo ap vote, règ, lwa e regilasyon sa yo, se yo k enpakte biznis nou nan kominote kote nou ye yo. So, nou vle ke moun sa yo konnen nou la e pou yo ede nou. So, dènye kesyon, kisa n ta di yon moun ki pa okouran de egzistans NHAEON, asosyasyon, òganizasyon sa a, e ou panse ke, kisa w panse ki ta sipoze motive moun sa a pou l vin asiste ou patisipe nan jan de evènman sa yo? Premyèman, get involved. E non sèlman involve, men involve nan politik. Paske ou reyalize ke gon bann moun ki la ki pa eli, men ki la, ki vin chèche. E ou wè moun sa yo ki vin chèche yo, yo genyen. Paske yo toujou la, e se yo, lè city a gen yon kontra, yo rele yo fè w konnen gen kontra. Lè state la gen yon bagay, yo rele yo fè w konnen. Se moun sa yo ki benefisye anpil nan kominote a. Dezyèmman, sipòte. Paske yon òganizasyon konsa, l bezwen lajan pou l kapab fè lobbying, pou w rete nan yon otèl konsa, pou w peye avyon, pou w peye transpòtasyon, li koute. So, we need to get involved and we need to contribute avèk òganizasyon sa yo. E ou menm kòm yon jèn, oubyen kòm yon businessman, kòm yon antreprenè ki gen yon biznis, li ta enpòtan aske w la, paske lè sa kounye a w ap rankontre moun k ap fè desizyon, swa pou fèmen ti restoran w, swa pou kite w ouvri yon ti restoran pi fasil nan zòn kote w ye a, ki esansyèlman bon pou nou. Napoléon Johnson, se toujou yon plezi pou Journal Le Floridien fè yon ti pale avèk ou. Mèsi anpil, brother. Se yon plezi pou m pale ak Floridyen tou. Mesdames et messieurs, Journal Le Floridien toujou nan Autograph Hotel, kote n ap asiste a 2023 NHAEON Conference. Now we have with us Miss Maritza Adonis. You're a lawyer, also a lobbyist. So, is it your first time, you know, participating at NHAEON conference? Yeah, so as you mentioned, my name is Maritza Adonis, and I serve as an attorney and also a DC lobbyist. I manage a lobbying firm, MTA Vision's global CSR and government affairs firm in DC. And today is my first time attending the National Haitian American Elected and Appointed Officials Conference, and I served as a speaker where I talked about how NHAEON can effectively lobby Congress. Okay, so, but for those who don't have a chance to see your presentation, so tell us a little bit about how, you know, someone can effectively, you know, lobby a state or local government. Yeah, so my presentation was moderated by the former Councilwoman Katia LaFleur. And with my fellow colleagues, we had Mayor Andre Prere, who talked about local lobbying. We also had former state representative Ronald Brisé, who talked about state lobbying, and I talked about federal lobbying, which is Congress. And some of the tips that we talked about was how important it was to build relationships, but most importantly, to hire a lobbyist. And so we talked a little bit about the difference between advocacy and lobbying. Advocacy is what groups do when they go on Capitol Hill and they ask about an issue or to educate the congressman. But lobbying is where a professional goes in, talks to the congressman, and makes a specific request on a piece of existing legislation. And so we talked about the two differences and why it's important for our community to invest in lobbyists. How to become a lobbyist, or describe, you know, maybe, I don't want to say job description, but tell me a little bit about a lobbyist job. Absolutely. So there is no formal requirement to become a lobbyist. For example, there's no education requirement. However, MTA Visions, we Sorry, you say no education? No education requirement. So the right to lobby is actually bestowed upon You need to know people? Know people, yes, but the right to lobby is actually bestowed upon us by the Constitution. So our First Amendment gives us the right to petition our government. So every single resident in the country of America has the right to lobby. What happens is that lobbying became a profession. And so you have people, based on relationships that they have, their understanding of policy and politics on both sides of the aisle, so both Democrat and Republicans, that understand legislation and they understand civic engagement. They made it a profession, and so now we become the middleman between you and your elected official. Okay. So how long you been doing that, you know? So I've been lobbying for 15 years and actually have 15 years? Yeah. You look young. I am, yeah. And I actually do a training on So You Want to Be a Lobbyist, because one of my goals is to recruit more African American and Black lobbyists into Capitol Hill. Okay. So are you lobbying at, you know, local level or a state or federal? So I'm a Capitol Hill lobbyist, so that's a federal level. So I lobbied the U.S. Congress, the White House, federal agencies. I also served as the federal TPS lobbyist under the Trump administration. So, ou panse ou successful so far antanke lobbyist? Wi, vrèman. So, m ka bay yon egzanp. Tankou lè m te fè TPS lobbying lan sou Trump, lè sa, tout moun te yon ti jan enkyete. Paske Remind the audience your name. Moun yo sipoze konnen kiyès ou ye, pou yo konnen ki moun ki kontribye, ki fè ke Ayisyen yo, mouvman ki te fèt pou yo goumen ak gouvènman Trump lan, madanm sa, bon, mwen, se yon timoun, se yon jèn demwazèl, li te kontribye ladan. Wi, ankò, non mwen se Maritza Adonis, mwen se yon avoka e lobbyist. E lè Trump te moute a, anpil nan advocates nou yo, tankou Marleine Bastien avèk Guerline Joseph, te yon ti jan enkyete paske te gen yon roadblock. Paske nou konnen sijè imigrasyon an, se youn ki vrèman politik. And lè repibliken moute, nou toujou konprann otomatikman, sa nou genyen lè demokrat yo la, nou pa genyen ankò. So, sa vle di, imigran yo pèdi plis pouvwa. So, sa m te oblije fè kòm lobbyist, paske mwen gen relasyon avèk administrasyon repibliken an, avèk tout demokrat la, paske an 2016, m te fè training nan toulède konvansyon yo. So, m te al patisipe nan Republican National Convention and Democratic National Convention. So, lè sitiyasyon an rive, mwen bay both Marleine Bastien avèk Guerline Joseph, ki se poto mitan nan advocacy TPS la, yon estrateji. So sa nou te oblije fè, nou te, en, nou kolabore avèk DACA yo. So m te di yo, lè w ap vini nan Capitol Hill, premye bagay pou fè, se ou oblije jwenn moun ki pou aliye avè w. Nan politik, politisyen yo ap fè yon desizyon, se si bagay la nan enterè yo. And nan toulede bò yo, demokrat e repibliken, enterè yo, lè w ap pale de imigrasyon, se DACA, se Dreamers. So premye bagay nou te fè, nou pran toulede gwoup yo, nou di DACA avèk Dreamers. DACA pa ka jwenn yon bagay si TPS pa jwenn yon bagay tou. So nou vin kreye yon nouvo lejislasyon ki rele HR 6, ki se the American Promise and Dream Act. And sa lejislasyon sa fè, se kreye yon pathway to residency. So nou pa oblije retounen chak fwa pou n ap remande 2 zan, 2 zan, 2 zan, 2 zan. Ok. Bon, men sa se yon estrateji nou te fè. Paske nou te deja konnen nan kongrè a nou pa t ap vrèman pase li. Nou konnen nou te ka entwodui l nan chanm the House, but nou konnen pa t ap rive nan Sena. So, lè w gen lobbyist la, li jwenn lòt estrateji. So, sa nou te oblije fè, nou itilize sistèm jistis la. So, kòm an attorney, mwen di, ok, depi nou gen yon lawsuit, si w gen yon lawsuit ki antre nan, ki poko gen jijman, depi w antre li nan sistèm court la, sistèm lejislatif la, kongrè a, pa gen dwa fè yon desizyon sou. So, pa egzanp, nou sue gouvènman an, nou di, ok, yo pa t dwe sipoze fèmen pwogram TPS la. So, antan jij la pran tan, e nou konnen nan sistèm jistis la pran ti tan, yo pa ka fè yon desizyon. Sa te ban nou. Nou p ap kenbe w lontan, men pandan w di sa, m panse gen moun ki t ap tou renmen m poze w kesyon sa. Wi. Kounye a la, ou konnen ke, kòman l rele? Humanitarian parole. The humanitarian parole. Biden, gouvènman Biden nan vin avè l la, ou konnen gen 20 eta ki sou li. Kòman w panse pwosedi sa a ap fini? Baze sou eksperyans ou, tell me. Ah, sa se yon bagay ki trè lou paske nan politik. Èske moun yo ka kontinye, kòm avoka, èske moun yo ka kontinye fil papye pou moun yo jiska dat 25 avril la, kote ke court, m kwè se Texas, pral koute tande ka a? Wi, wi. So, sa se yon kesyon pou yon avoka imigrasyon. So, mwen se yon avoka ki jere bagay international business. Men mwen ka pale de li from a lobbying perspective. Donk, mwen ka pale de poukisa pwogram lan yo kreye li. So, pa egzanp, nou konnen ane pase te gen anpil Ayisyen ki te nan fwontyè Meksik la e Texas. So, kounye a vin gen yon pwoblèm politik pou administrasyon an. E sonje m te di w, lè yon politisyen ap fè yon bagay, se sou, fò li make sure ke bagay la nan enterè l. So, nan enterè administrasyon Biden nan, se pou yo pa gen anpil imigran nan fwontyè la. So, kisa yo oblije fè? Yo kreye yon pwogram ki pou ka deter moun sa yo pou vini. Paske si yo konnen pa vini nan fwontyè la, aplike pou yon pwogram, sa ap ede vizaj li. Men, sa m ap di pakèt advocate yo ki ladann kounye a la, se lè w ap pale de kesyon Ayiti avèk Etazini, li toujou yon ti jan un peu de un peu complexe ladann paske nou gen politik e diplomasi. Fò sonje kijan Ayiti ye kounye a, kijan gouvènman Ayiti a ye a, sa afekte desizyon ke nou fè isit la. So, pwogram sa, se yon pwogram, nan pèsonèl kapasite m ka di se yon pwogram ki politisite. Nan kapasite pwofesyonèl mwen, mwen ka di se yon pwogram ke tout lòt moun te ka fè li. But si nou gen lobbyist, nou ka kreye yon estrateji kote nou ka jwenn yon benefis ladan. Dakò. Bon, m p ap kenbe w lontan. E mèsi a Maître Adonis. Se yon plezi pou Journal de Flodin te pale avèk ou. Thank you. It was nice to meet you as well too. Ladies and gentlemen, we still at Autograph Hotel in New Jersey, I'm sorry. We have with us now a beautiful daughter. Her name is Katia Saint Fleur. She used to be a council person. Now you're a former council person of the city of El Portal. Miami Shores, I'm sorry. You know, those two cities, yeah, they're close. That's why, I'm sorry. So what motivated you to run for office when you did run for office? There were some issues in our village where we would meet with the administration and we would feel like we weren't getting answers. So sometimes in order to change things, you have to become the change. So we made a decision on me running. A few people came to me and asked me to run, so I ran. And we changed the things we needed to change. So I believe as a former council person, you had some good memories and also bad memories. Tell us a little bit about your experience as a council person. As a council person, well, first of all, being the first Haitian American elected in Miami Shores. Yeah, I remember that. You made political history, right? You are one of the person who did that. Correct. Yes. So that is a good memory for me. Yeah, definitely. That the opportunity to represent Haitian people in a space that isn't predominantly Haitian. Miami Shores is 70% white and 20% black or 17% black, and then the rest are others or Hispanics. By the way, were you the only black council person? No, we were not the, I was not the only black council Ah, okay. person. So there was much representation on the council. So we were able to, as a community, even though we were small, not just vote for people of color, but the people of color were the best people who ran. So sometimes it doesn't have to be that we only represent Haitian communities. If you're the best to represent the community, you're the best to represent the community. If you feel it in your spirit that you want to represent a community, it's okay to run, even if there aren't that many Haitians in your community. Do a good job, run a great campaign, and have your issues down. I learned that you basically you resigned. I did. You did not finish your term. So tell me the story behind that resignation. So in 2020, the state of Florida passed a law that said that you cannot serve on a legislative body and lobby. And as a profession, that is what I do. That is what I've been doing for the past 10 years. I'm a professional lobbyist. So I had to resign, which the good thing is I only had 4 more months in my term. But I did the things, everything that I wanted to do as an elected official, I was able to accomplish most of it. But because of the law, December 31st, I had to resign as a council person in Miami Shores. All right, now you know, we know the reason now. So you were not the panelist, you were the moderator of, there was a topic this morning. How to effectively lobby your state, local, and federal. So, yeah, I say, by the way, you did a great job. Thank you. But tell me about that topic, because I didn't have a chance, you know, to capture the image, the sound. Okay. But just tell me a little bit about what the panelists said, so what people need to know. So basically, lobbying, when you lobby for something, you're asking somebody to do something for you. That's the basic sense of what lobbying is. So what we talked about was how, as a community, as a Haitian community, we can go to our elected officials on the local level, on the state level, and the federal level to advance our community goals, not just Haitian Americans here domestically, but also abroad. And the importance, I think the biggest takeaway from our panel is the importance of building collective power, how to yield that power. And when we engage lobbyists, that's what we're doing. We're engaging people who can help us yield our collective power. Mrs. St. last question. 3 decades ago, so young Haitian American, they were not proud to be Haitian. I don't know if you know the story behind that. So these days, we see a lot of young Haitian American, you know, being proud to be Haitian. They run for office, they're proud to show Haitian flag. So how do you feel about, you know, you are, basically, you were born here, right? Yes. Your parents are Haitian. Wi. So tell me your experience about, you know, Haitian culture. Have you have a chance to visit Haiti? So, I don't know what you're talking about. That wasn't my experience. Depi m timoun, manman m m ale Ayiti pou tout vakans. Bon, miss la pa pale kreyòl. Bon, m pa pale kreyòl. Kreyòl la fon ti lou, men m pale kreyòl. So, m pase tout vakans lè m timoun Ayiti. Really? Depi m piti, yo mennen m nan Sitadèl, so m konprann istwa de Ayiti depi m timoun. I'm incredibly proud of the fact that I'm Haitian. I've always known of my Haitian roots ever since I was little. I was taken to Haiti every summer. I spent my summers between Okap and Dondon, which is where my family is from. I would go to Citadelle, where I would learn the history of the country. Great experience there. Exactly. So my parents did a really good job in making sure that I understood who I was. And in understanding who you are, it helps me to be a better American. So si m pa ka konprann ki moun mwen ye, it's very difficult for me to serve the country that I'm in now. So being Haitian American means that we have a duality. We have a presence of two things. I go home, I speak one language. I leave the house, I speak another language. And I can honor both things. And in order to honor both things, I have to understand my history. Mrs. Katia St. Fleur, thank you very much. Thank you. Medam e mesye, Journal Le Floridien, toujou nan òtograf. otèl nan New Jersey, kote n ap asire kouvèti Neon Retreat 2023. Sa se dezyèm jou la. Donk, nou gen plizyè sesyon ki sot fèt maten an la. E nou pral pran enpresyon yon community organizer ki se Rodrigue Morisseau, men plis koni sou non Wowo, Woy, lan New York City. Woy, kòman w ye? Di mwen ak ki santiman w ap patisipe nan bèl evènman sa a? Monchè, fò m salye Le Floridien, jounal lan, e m ap salye tout moun ki pral gen privilèj pou yo gade ti bout entèvyou sa. Se avèk anpil kè kontan, paske youn nan, poukisa m di kè kontan, paske se yon bagay ke nou pa fè souvan, chita antre nou pou nou diskite sa ki enpòtan. E m kwè ke mwen menm, an ma karaktè, mwen aplodi tout fòm de mouvman k ap chita reflechi kòman pou n rezoud, pou n enfliyanse politik lakay nou, e m kwè ke se sou lide sa ke m la. Jisteman, men Woy, m rankontre w nan plizyè lòt aktivite kominotè, ki, anfèt, bagay ayisyen jisteman. Men, gen anpil moun ki di, tankou maten la, gon bèl sesyon ki fèt sou Ayiti, anpil pawòl pale. Men, gen moun ki di, se pa premye fwa yo patisipe nan jan de bagay sa a. E lane sivant, yo toujou retounen nan menm mouvman an. Nou pale de Ayiti san ke pa jwenn okenn solisyon ki pòte. E kisa w ta di de kritik sa a moun sa yo fè maten an la? Tou senpleman, m ap di ke 30 ans de cela, kote nou ye jodi a, e pa la n te ye. Sa a se yon konstatasyon, fòk nou fè l. Se ke, il est vrai ke nou chita, nou pale souvan, men ki esans pawòl yo? Ki franchiz ki gen nan sa n ap di yo? Ki volonte ki genyen nan sa nou vle fè yo? E se sa ki pral kreye diferans lan. But you see this one? Neon, it's a game changer. You think so? It is a game changer. Okay, give me just example, just simple example. Make you believe that Neon kapab fè diferans. 30 years ago, nou pa t gen 257 elected official. Jounen jodi a, nan kèlkeswa eta a, ou jwenn yon Ayisyen nan pòs de kòmand. Li rete nou yon sèl bagay. E li Neon ap fè la kounye a. Reyini nou tout dèyè yon sèl ide pou nou wè kòman n ka enfliyanse politik lakay nou. Roy, pou m fini avèk nou, m konnen w trè aktif nan kominote New York la, Brooklyn an pli patikilyèman. Kòman Brooklyn, kòman kominote ayisyèn nan Brooklyn lan, moun Miami yo ta renmen konnen kòman Brooklyn ap fonksyone sur le plan politique? Nou trè byen, pou ki rezon? Paske nou gen 5 assembly member, nou gen 4 council member, 9 ki ban nou power Brooklyn. E nou nan yon pozisyon la, jounen jodi an, delegasyon Brooklyn nan, e se li gen plis Ayisyen pase tout lòt nasyon yo. Kòman ke nou kap itilize de sa pou nou fè yon chanjman? E pou fini, sa w panse de, bon, nou te gen yon bèl tèt la, wi, monchè, se yon plezi pou mwen, se yon plezi pou mwen pou m te wè l, tankou moun yo di live and vivo, e manmzèl fè yon bèl diskou, e kòman w apresye diskou a? Di m sa w panse de sa, de pawòl vrèman, ki sonnen nan zòrèy nou menm Ayisyen, kòm yon blak, kòman w wè diskou la? Pou moun ki pa konn Latisha, yo ka amazed about sa l sot di yo, men nou menm bò isi a, ki Latisha se avè nou li ye, ke nou konnen egzakteman where she stand for, where she stand, e se sa k fè ke we go hard when it comes to Latisha, especially when she's running. So nou toujou avè l e nou toujou sipòte l, like you can see. Ou te wè enèji ki te nan sal la. Woy, se yon plezi toujou pou Journal Le Floridien pale avèk ou. E n ap pwofite remèsye ou pou bèl, kòm ta di sa la, pòt ouvèt ke ou te fè nou jwenn nan New York pou lè kanaval la. E se te yon plezi pou nou pou nou te kouvri kanaval la, paske fò n di ke se mesye sa a te ba nou tout aksè ke nou te bezwen lè nou rele li epi li di nou, no problem, when you get to Brooklyn, let me know, epi full access. Enben fò m di moun yo sa ke Le Floridien se lakay li li ye, e kèlkeswa lè ke n ap fè aktivite, Le Floridien, you gonna be at the first seat. Nou gen avèk nou la, alò pou moun ki nan kominote ayisyèn nan, m pa t bezwen fè prezantasyon an, se Sendy Dorcévil ki avèk nou. Sendy, premyèman, felisitasyon. E bon, m ap fè pleyonas, Sendy toujou bèl e byen abiye. Se yon plezi pou mwen, yon Floridyèn, vrèman bèl nan sal la. Alò, Sandy, di m a ki santiman w ap patisipe nan evènman sa la jodi a? M trè fyè pou m wè ke m chita nan yon sal ki gen plis ke 75 eli nan Amerik la. Se yon gwo travay li ye kòm Ayisyen pou m chita kòm yon jèn, mwen konsidere tèt mwen yon jèn toujou, pou m wè tout moun sa yo k ap travay di pou yo fè yon enpak nan Amerik la. Jisteman, donk, men Kendy, edisyon, se premyè fwa w patisipe nan evènman sa a, oubyen? Sa fè 2 fwa. 2 fwa. Wi. E kisa w note an tèm de pozitivite from last year compared to this year? Mwen, last year I wasn't here personally, I watched it online. Okay. But I have to say, when I see this year, m wè plis moun patisipe, nou gen plis eli, and eli yo vin aji nan lòt nivo. Okay. Kounye a nou gen, you know, state attorney, we have Supreme Court justices. Chak ane ou wè eli yo ap monte pi wo, pi wo, pi wo. And, you know, and then lè w tande yo ap pale, yo eksprime tèt yo tèlman byen. Li vrèman ban mwen konfyans ke nou gen chans toujou, n ap ka sove tèt nou toujou. Jisteman, but today's keynote speaker, se, non pa gouvènè, She's a state attorney. Yeah, Attorney General of New York. Of New York, yes. Okay, she delivered a powerful speech. E sa w retni de tout pawòl sa yo di la? When I listened to her speech, number one, I can see her as the governor of New York. I have to say that out loud because she spoke so well, but she also brought everything full circle. She brought to us that, yes, she's Haitian, but she's also Haitian American. And everything she spoke about bringing Black people forward in general, as well as making an impact in our own communities. And I think that's very important for us as Haitian Americans who are doing work in the community to understand that we can live in both worlds. M pa oblije chwazi pou m ameriken ou pou m ayisyen. M gen dwa fè tou lè de a la menm tan, paske se sa k fè kiyès mwen ye. Okay, what would you say to someone this year doesn't have the opportunity to come and just you would like that person to attend next year edition? Tell me the motivation behind that. What reason you think, you know, someone should have to come here to attend this special event? I think anybody who's doing any work in a predominantly Haitian community needs to come to this event, because this is where you're going to meet the people who can move your agenda, whatever it may be, in that community forward. These are the people who can present your budgets, your plans, your activities to the higher ups in government to help you get funding, to help you get support, and to help you move your initiatives. That's the one reason. And then if you're someone who's actually considering running for office and becoming an elected official, you need to speak to the people who are already in the space so that they can explain to you what it's really about. Because it's not a simple task at all. But 30 years ago, Haitian children, they didn't, you know, want people know that they were Haitians. So, jounen jodi a, zanmi w, e pa, bon, moun ki nan trantèn yo, apèn nan trantèn yo, anpil moun sa yo get involved, you know, nan tout sa k ap pase Ayiti. So, how do you feel about being Haitian? I mean, I've always been proud of being Haitian. It's part of my DNA. My family's always taught me that that's part of who I am, that I come from a long line of strong, powerful people, and failure was never an option for me as a human being, much less as a Black person and as a woman. I think what's really wonderful about what's happening today is we're working together. You have all these electeds coming in one room, making decisions of how to move everybody forward, not just the rich, not just the poor, not just one social class. Tout moun ap reyini, ap met tèt yo ansanm pou yo wè kijan yo ka avanse gwoup la ansanm pi wo. Mrs. Dorsainvil, always a pleasure to have a conversation with you. Thank you very much. Thank you, and thank you, Le Floridien. Ou toujou nan tout evènman enpòtan nan kominote a, nou toujou wè w la. Ou pa just la lè n ap fete, lè n ap fè bal, but lè n ap fè konvèsasyon ki trè enpòtan pou mouvman kominote a, Le Floridien toujou la, toujou ap bay sipò li. So, merci beaucoup. All right, thank you. Mesdames et messieurs, se te Sandy Dorsainvil, yon figi trè koni nan kominote ayisyèn nan. Se ansyèn direktris de Little Haiti Cultural Center. Nou menm ki ap viv andeyò de la Florid, a chak fwa nou vini, nou toujou al vizite sant sa. So, moun sa se youn nan achitèk, moun ki kòmanse a sant lan. Donk, e l toujou rete konekte avèk kominote ayisyèn nan. Donk, se te yon plezi pou n te pale avèk li. Mèsi ankò yon fwa, Cindy Dorsainvil. Medam e mesye, nou toujou lan New Jersey. Jodi a se dènye jou NHAEON, ki se National Haitian American Elected Officials Network, edisyon 2023. Jodi a se jou final la, kote ke nou sot te tande yon powerful mesaj ke pastè ankò Bishop Gregory Toussaint sot delivre la. Men fò n di ke se 4 jou, se jedi jiska dimanch. Mentnan, nou gen avèk nou the Vice Mayor of the great city of North Miami. Her name is Mary Estime, Mary Ervin Estime. Donk, se li menm ki te chairwoman, sètadi chairperson, moun ki te responsab pou te òganize bèl evènman sa a. M panse ki se yon siksè daprè mwen menm. So, Mrs. Estime, I would like you to tell us how challenging was the preparation of this event. Thank you, Ferdinand. I know my name is long. Everybody gets it confused. It's Mary Estime Ervin. It was a very challenging leadership retreat, but it was fulfilling. I think we put a lot of work into it. The goal, our theme was standing together, pou nou kanpe ansanm. E goal ke nou te vle fè pase, se premye sesyon ke nou pale de nou eli ayisyen isi e ki jan ke, ki sa ke nou bezwen pou nou jere pouvwa isit lan. Epi nan samdi, nou dedye l pou ke nou pale de Ayiti, peyi pa nou an, ki sa ke nou ka fè kòm eli ki eli isi, ki jan ke nou ka enfliyanse administrasyon amerikèn nan pou ke yo ka genyen yon polisi ki mye nan peyi kote manman ak papa nou sòti, ki se Ayiti. E nou deside pou ke nou fè travay sa, ke nou bezwen yon spiritual component, pou ke nou bezwen yon nonm de Dieu pou vini, pou l ban benediksyon, pou nou travay pou pèp la. E se ensi ke nou te reyèlman beni pa Bishop Gregory Toussaint. Pou m di ke nou kòmanse retrèt la avèk physical workout exercise ke nou te fè chak jou avèk Mèt André Pierre. So, se te yon weekend ke nou te vle make sure ke moun k ap sèvi kominote a, pa sèlman eli, paske nou te gen Haitian Nurses Association ki te la, nou te gen Haitian Lawyers Association, e anpil lòt non-profit organization e advocate de kominote a, pou ke yo vini, ke nou vini met tèt nou ansanm, pou ke nou jere, nou gon sèl panse pou ke nou konnen ki jan ke nou pral jere kominote a. So we were able to be physically, spiritually, and mentally filled this weekend, and so I'm very grateful to them. Vice Mayor, m wè Miami debake. Kòman w santi w? Èske w panse se renmen moun yo renmen w, se yon konfyans moun yo gen? Paske gen de pèsonalite m wè ki debake la, m pa menm panse yo t ap vini. Medya debake, how do you feel? I feel very great ke kominote sa ban m konfyans. E paske pèsonalite pa m nan pa grandyòz kankou anpil moun, men mwen kwè nan travay. E mwen renmen kominote m anpil. E mwen reyèlman chèche pou ke mwen envite de moun ki ka vin depoze plis de knowledge nan nou pou ke nou ka fè travay la mye. Nou te genyen yon asistan deputy of HUD, ki se Michelle Perez, ki se yon Ayisyèn k ap travay nan yon wot administrasyon de Kamala, de Biden and Kamala, ki vin pale de housing crisis. Nou te gen envite Monique Presley, ki te yon ansyen avoka pou Bill Cosby, ki vin montre nou kijan pou nou pale avèk medya. M swete ke m ap demontre sa jodi a. Nou genyen tou, nou genyen Ronald Brisé, Katia Saint-Fleur, André Pierre, ki se lobbyist. Pale de Attorney General la, ki se yon gwo guest tou, ki an te fè jwenn, ki an te, by the way, ki an te fè jwenn guest sa, guest espesyal sa, the New York Attorney General. Bon, mwen menm mwen rete kwè ke nou s on fòs isit. E guess what? Yo wè sa tou. So mwen envite the Attorney General pou l vin wè fòs ke nou genyen ansanm e pou vin pale avèk nou, pou l vin dyaloge avèk nou. E li te trè fyè, li menm mande pou l vin North Miami lè n ap fè nou retrèt nou nan North Miami. Vice Mayor, m konnen medya, se dènye jou, tout moun bezwen pale avè w. Mèsi lefèt ke w akòde ti tan sa a Journal Le Floridien. Donk, an gwo, men se kisa nou ap tire nan edisyon sa a, ou konnen ki kapab fè Ayiti oubyen nou menm Haitian American diaspora pwogrese? Bon, youn nan sesyon ke nou te genyen, e se ke tout sa ke tout moun dakò, se nou menm, se Ayisyen ki pou jere koze Ayisyen yo. Nou menm kòm eli, youn nan sijè ki di ki te pli enpòtan pou yo, se sekirite. So nou pral kontinye pale avèk tout otorite, avèk diferan òganizasyon pou wè kijan ke nou ede sekirite sa nan peyi a, pou pèmèt ke ka gen economic development, pou pèmèt ke timoun yo ka al lekòl, pou pèmèt ke nou ka gen yon peyi ke nou fyè. So se sijè sa, se sekirite, se te the priority ke yo detèmine nan konferans sa, pou ke nou fokis sou li, e nan kèlke mwa, n ap pran pozisyon pou nou di kijan pou bagay yo fèt. Vwala, ankò yon fwa, mèsi lefèt ke w akòde jounal Le Floridien. Mwen medya yo ap tann ou la. Se yon plezi. À bientôt. Vwala, medam e mesye, se konsa n ap fèmen edisyon 2023 NHAEON, ki se National Haitian American Elected Officials Network. Se te 4 jou, jedi o dimanch, nan New Jersey, nan otèl Autograph. E donk, jounal Le Floridien te fè deplasman an, vin kouvri evènman an. E nou panse ke tout moun ki gen chans wè videyo, kòman sa te pase, m espere ke y ap tire yon bagay de pozitif de sa k pase a. Kòman lè Ayisyen met tèt yo ansanm, nou bèl. Kòman lè Ayisyen, sitou lè zeli ayisyano-ameriken, yo rasanble, kòman ke yo montre ke se yon fòs yo ye. Donk, rezolisyon ki pran, yo fè plizyè sijè, yo pale sou plizyè sijè, men rezolisyon, yo panse ke pwoblèm Ayiti a, o nivo d'Ayiti, se tou dabò rezoud pwoblèm sekirite a. E paske yè, te gen yon senatè de leta de New Jersey, kote nou ye la a, ki te vin pale. Misye konnen pwoblèm sekirite a egziste, misye pale de sa. E misye di ke l te pale a gouvènman Biden nan, fè yo konprann rezon ke fòk gen yon fòs entènasyonal, miltinasyonal ki pou rantre ann Ayiti. Fòk gen yon fòs ki gen plizyè nasyon ki konpoze ki rantre Ayiti pou al rezoud pwoblèm sekirite a dabò, e aprè sa n ap kapab pale de ekonomik devlopman. Yo konnen ke si pa gen sekirite, pa gen anyen ki ka avanse ann Ayiti. Men Ayisyen yo konkli tou, fòk gen sekirite, men sitou fòk gen jistis. Piske si pa gen jistis, p ap janm gen sekirite. Alò, nou gen anpil bri la. Donk, medam e mesye, se konsa n ap mete fen a kouvèti nou lan edisyon 2023 NHAEON, ki se National Haitian American Elected Officials Network. So, isi Dessalines Ferdinand depi New Jersey, se yon plezi pou mwen te sèvi nou. À bientôt. If you want guaranteed big results in a short amount of time and your business is targeting Haitian consumers, you need to advertise with Le Floridien. La Floridienne is South Florida's most read Haitian newspaper with the largest circulation in Miami-Dade, Broward, and Palm Beach counties. La Floridienne is an independently owned free Haitian newspaper established in 2001 that comes out the 1st and 15th of every month. Keep up to date with the latest community news, political news, entertainment, sports, and social events in the Haitian community. Learn more at lefloridien.com. That's LEFLORIDIEN.com. Or call 305-610-7481. 305-610-7481.